sanble jan m wè bagay la ap bouyi la, fanmi Mikaben nan yo, yo kòmanse ap chwichwichwichwi, yo ta vle byen Mikaben. Yo ta vle byen Mikaben. Gon zen GoFundMe. Manadjè ap mande kòb, fanmi ap mande kòb. Men, fanmi Mikaben, tout lè m te wè nou t ap fè similak, nou t ap kriye, kriye, kriye a. Nou te enterese? Madam Roseline Benjamin, les sœurs et les frères de Mikaben, papa, mesye Lionel Benjamin, Mesye Lionel Benjamin et la famille Benjamin, la famille Benjamin. Men, m twouve nou ta trè mal plase pou n ta al mande Vanessa lajan Mikaben. Yo menm, gen Vanessa Bryan, Vanessa Kobe Bryant, Vanessa Benjamin. De Vanessa yo pèdi mari yo. M pa wè fanmi Kobe vin mande Vanessa. Kobe t on milyadè basketè rich nan tout koko l, nan tout dam, nan tout avyon, nan tout zòtèy li. Nan tout zòtèy li, nan tout avwa Kobe rich, ni devan ni dèyè. M pa wè fanmi Vanessa pase pa on goud non bay fanmi Kobe. Li fè fondasyon l pran lajan l, li kreye afè pa l, li fè sesi, li fè sela wi. Fanmi pa vin mande lajan non. Depi w aprann sa, depi w fi, mwen menm la, frè m nan mouri kite machin. Li mouri kite machin. Li mouri kite, ou pa konnen bagay la ta fè gran zen. Mouri kite, li mouri kite machin. Ou pa ka al reklame machin. Ou pa ka al reklame sa frè w te kite. Ou pa ka al reklame grenn bagay, grenn mèb, grenn a. Li gen pitit avèk yon fi. Okontrè, se nou menm ki pou ta ba li, paske li kite 2 bèl kreyati. Mikaben fè 2 pitit avèk dam nan. E pitit fi moun yo vil chanboule. Vil chanboule wi, paske tifi a pa t prepare pou tout evenman sa nan lavi l. Ou wè Vanessa rete l fini tankou yon kreyon. Vanessa fini tankou yon kreyon, pitit lan blèm, wa di se yon moun ki pa renmen manj, wa di se yon fanm gason fin ansent li abandone l wi. Moun nan nan lajan l Etazini. Vanessa twomatize wi. Fi a pa konn si pou l moute si pou l desann nan. Pa gen lajan o mond ki ka bay Vanessa lapè l pèdi a nan. Fi a anemi nèt. Vanessa granmoun sou pye wi. Sa vle di pou nou pran lavi pitit yon moun pou nou fè l tounen konsa epi aprè n ap ba l presyon toujou. Vanessa fè gwo depresyon, li pa konn si pou l moute, li pa konn si pou l desann nan. Vanessa pa t prepare pou l te vin tounen yon vèv nan lavi l. Mentenan, se pa Vanessa k pou ta rele nou pou n ap pale de, pou l ap pale nou de lajan. Nou ta sipoze rele l pou n pale l de timoun yo. Mesye a kite 3 timoun. E edikasyon timoun, se pa bagay ki fèt kounya la, tank timoun yo ap grandi, y ap benyen lajan. Fanm nan, tifi a te prepare pou l te vin okipe 2 pitit san papa. Kounye a nou te vle pou l lage timoun yo sou kont leta. E san konte ti gason an ankò pitit mesye a kite an. Nou genlè konnen o li te ka bay manman, li te ka bay papa. Manman an se yon granmoun li ye, Rosine Benjamin granmoun. Mesye a granmoun. Sa vle di la menm, men sa, kisa moun sa yo bezwen ankò la? Ti kòb pou y al lopital, ti kòb pou yo manje, pou yo bwè wi. Kisa yo bezwen ankò? Lionel Benjamin, dat Lionel ap fè mizik, si Lionel pa ta gen kòb sere an men Lionel menm sa Lionel t ap regle nan lavi espirityèl li. Mesye Lionel, kote lajan ou te sere nan mizik la yo? Ou pa t fè mizik lajan an? Se frè a avèk sè a yo wi, yo santi yo ta souse. Kounye a w gen pou wè Carel dèyè kou a wi. Carel se moun lal monte moun yo konn Vanessa wi. Pase Carel rayi Vanessa. Carel santi e li k pou t ansent pou li santi e li k pou t ansent pou Mika. Carel regrèt li pat ka ansent pou Mika wi. Carel pa de moun ki regrèt li pat ka ansent pou Mika. Si Carel te tonbe ansent pou Mika, Carel ta rive ansent tou pou l te fè 2 timoun tou pou Mika. Se lè a Vanessa t ap wè zen wi. Pase jan Carel te konn mèt mò sa. Ou pa wè menm sèn nan la, menm bagay sa ap fè la. Menm drama sa ou wè y ap fè pou Mikaben nan la. Pase menm jan nou ka kanpe nou fè bagay pou Mikaben nan, nou fè se byen. Nou onore memwa Mikaben se byen. Men Nemours Jean Baptiste ki kite bèl eritaj mizikal sa pou nou. Lè lanmò, lè lanmò, anivèsè lanmò Nemours, moun pa menm konnen menm. Mikaben ki se yon desandan de Nemours Jean Baptiste ki se desandan de Lionel Benjamin, Nemours Jean Baptiste kite yon eritaj mizikal pou nou. Nou pa janm fè yon ti fèt, nou pa janm onore memwa Nemours Jean Baptiste. Bann sanwont, bann engra, bann sousou. E Mikaben nou onore memwa li, paske gen lajan dèyè pawòl la, nou jwenn bagay pou nou souse. Valè chantè k mouri, valè chantèz ki mouri, nou onore memwa yo. Si n ap onore memwa, onore memwa tout. Lè n ap fè spektak nou an, fè spektak la nan non tout. Fè spektak la nan non Black Alex, fè spektak la nan non Nemours Jean Baptiste, fè spektak la nan non ti mesye barikad yo k mouri a, fè spektak la nan non tout chantè avèk chantèz ki mouri au nom de la communauté haïtienne, fè spektak la nan non Yòl Derose, fè spektak la nan non kisa sa mesye ki te envante rap la ayisyen an, fè spektak la nan non yo. Sè Mikaben, frè Mikaben, ou pa eritye nan byen Mikaben. Si w ta vin mande Vanessa lajan, oubyen w ta vle pou w gen kontwòl GoFundMe, visye nou visye, vòlè nou vòlè. Si Vanessa pa t gen pitit, anben nou t ap fout li deyò. Lè konsa, nou t ap lage Vanessa nan lari de bra balan, san yon goud nan men l. Ou pa ka enterese de byen frè w. Frè w te mèt rich nan tout dan. Se Vanessa ki ta sipoze konnen pou l ba nou. Men nou menm nou ta sipoze kenbe kontak avèk Vanessa. Ede l nan edikasyon timoun yo. Voye zye sou timoun yo. Paske Vanessa kite 2, Mikaben kite 2 ti delala timoun. 2 ti minè. 2 adolesan, 2 egare nan men l. Lavi lòt la twomatize, menm koupe l poko ka koupe. Menm yon lòt nèg li poko ka pran. Paske bagay la twomatize l, bagay la twò frèch, nou mete yon lanvi nan mouda l. Nèg ayisyen, depi w jwenn fanm te pran, depi w jwenn fanm te pran, sa fè mwen menm, bèl sè m nan, yo di m li gentan ap konyen, m di a pou l te fè la? M di e pa pou l konyen, e pou l konyen, kite l pran bwa nan kò l lan. Kite l pran bwa, kite l koupe. Oh li gentan afichel m di biznis pa l cheri paske e frèm nan kanton frèm nan mouri depi w antò depi w mouri.